M ap di madan Sara yo byen, gade byen wi, ouvri zye nou. Paske anpil moun pral pran pretèks pral pale sou non madan Sara yo. Pandansetan yo pa t janm te konn wè soufrans madan Sara yo te konn ap pase. Se youn nan rezon maten an la nou vin prezante yo kowòdinasyon depatmantal yo. Paske kowòdonatè yo anpil, paske yo pral travay nan tout depatman, tout kote pou bay madan Sara yo tout sa ke yo merite, tout sa ke yo bezwen. E m ap mande tou, avan pou m kòmanse, paske m te vle salye laprès pou travay yo, paske madan Sara yo se manman yo tou, se yo k nan sosyete an tou. M ap mande yon minit, yon minit silans an memwa tout madan Sara ki viktim, ki pa jwenn jistis. Sa ki sot tonbe sou tèt machin, m ap mande yon minit silans pou yo. Sa ki pèdi machandiz, mache brile, m ap mande yon moman silans pou yo. M panse tout komite a nèt an jeneral ta sipoze kanpe avan m kontinye konferans lan, nan memwa tout machann sa yo ki viktim nan. M ap mande tout medam yo nèt, nan memwa, enpòt sa ke y ap fè pou yo kite li, pou nou salye onè tout madan Sara yo ki te bay tèt yo, ki bay vi yo, genyen se mache yo ki boule, yo fon kòlè, yo fè tansyon, stòk, yo mouri pou sa, ou konprann, m ap mande yon moman silans, ni jounalis yo tou, paske yo viktim tou nan sosyete a. Mwen di mèsi, m ap kontinye avèk.